Wendy, m te konn gen bon rapò avèk misye, m pale avèk misye souvan, men nou konnen ke Wendy kounye a pa twò pale a tout moun, li pa, li yon ti jan pi ranfème, e kounye a se, m pa, dènye fwa m te pale a Wendy, m te voye yon mesaj, m te se salye m. So, m pa panse ke Wendy vle fè yon ti rale kò l sou biznis lan li menm. L ap, m panse ke si Wendy pral rive yon lè pou l pèfòme wi. M panse sa pral rive. M panse sa ap rive. Bon, li di ke sa se yon konsè ke m pap janm jwenn, m pa kwè sa ap rive. Tande, mizik, fè mizik lakay ou avèk mizik monte sou stage, se de bagay diferan. Wendy se yon nèg ki gen yon enèji anraje. Misye se yon nèg ki degaje anpil. E li t ap tris pou pèdi yon bagay konsa. Petèt ke misye fè de move eksperyans ki fè ke li pa vle fè l ankò. So, m gen, e m ap pale w Big Fa, tout nèg sa yo se de bon patnè m, ou konprann? So, e lè m di w bon patnè m, bon patnè m, e bon, Roody pa fè rap, Roody bon patnè m, Roody bon, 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 bon patnè m. E Kenny, tout nèg sa yo, w ap sezi paske m gen anpil zanmi plis ak nèg sa yo ke yon pakèt lòt moun ou pa ta janm panse. E m devlope amitye a nèg sa yo, e so, m toujou pare m fè featuring avèk lòt moun. Richard Cavé Bedjine. Nou jwe, ou konn sa k genyen, moun yo, men sa k vin rive. Diferans ki genyen ant mwen menm avèk Rutshelle, avèk mwen menm, avèk Bedjine, li trè laj. Poukisa? Rutshelle pa t gen band li lè sa a. M te lan toune anpil, m te chwazi fè de dat. Kadilak a Bedjine, an menm tan, yo an demann anpil. So, anpil fwa, nou eseye fè de dat pou nou jwe ansanm. M fèk sot jwe avè l, men, evidaman, sa pa pale. Men se lè m pa jwe avè l plis ke l pale. Ou konprann? Bon, sa k fè sa, paske mizik sa nivo l te rive, nou ta Klè, klè. Wi, men, e se kòmsi m ta di w, management nou yo, gen anpil fwa nou pa kontre. Sa vle di ke se pa yon kesyon ke m gen yon pwoblèm avè l, se yon moun ke m pale avè l tout tan, se yon moun, toujou, bon, avan yè m avèk Kadilak n ap pale de dwa dotè yo, pwoblèm ke n genyen sou entènèt. So se de moun ke m gen yon bon relasyon avè yo. Men se pa kòmsi ke nou fòse, pa egzanp, m ta pral an Frans, m te sipoze jwe avèk li an Frans. Pwomotè k ap fè an Frans lan di non, mwen menm m ap fè Kadilak a Bedjine pou kont mwen. Lòt pwomotè a di non, mwen menm m p ap fè depans tou le de band yo, mwen menm pito fè kay pou kont mwen. Sa vle di men sa k vin rive. Popilarite nou tou le de wo kounye a. So, lè yon pwomotè gen pou l peye tou le de, li pa enterese pou l peye tou le de tou. Tandiske diferans ki genyen, Kadilak a Bedjine pèfòme ansanm. Rutshelle te pou kont li. M ka pran Rutshelle, m ale avè l nenpòt ki lè. Kadilak a Bedjine sa se yon djaz. Egzakteman. So, lè kounye a w hire yo, kòb la double. Anpil pwomotè pa vle fè l. E tandiske lè w mete yon Kay pou kont li oubyen w mete yon Kadilak a Bedjine pou kont yo, tou le de fè moun. So, poukisa pou m al, ou konprann? So, anpil nan fwa se sa k rive. So, gen anpil moun ki panse ke nou gen yon pwoblèm ki fè ke nou chwazi pou nou pa jwe ansanm. Non. E apa ke m, epi, fò m di w ke anpil nan fwa nou pa ta panse sa, pwomotè ki avè m yo ka gon ti kont ak pwomotè ki avèk Kadilak a Bedjine, so yo pa vle, ou konprann, m pa pral antre nan detay. Se de bagay ki pa vrèman depann de ou. Egzakteman. Men nou pa gen, nou gen de bon relasyon, mwen menm ak Kadilak, avèk Bedjine, nou gen de trè bon relasyon, nou pale, but li just rive ke kankou nou pa rive jwe anpil fwa souvan ansanm.